Yon sèl fo zanmi ke w pa idantifye, li 10 fwa pi danje ke 1 milyon ènmi ke w idantifye. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa a. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Wi, m te di yon sèl fo zanmi ke w pa idantifye, li 10 fwa pi danje ke 1 milyon ènmi ke ou idantifye. Poukisa? Dabò, an nou kòmanse pa fo zanmi an. Fo zanmi an nan tèt ou, ou panse se yon bon zanmi li ye, paske ou pa idantifye ke l se yon fo zanmi. Ou ba l aksè anndan kay ou, ou ka aksèpte dòmi nan menm kabann avè l, kote l ka trangle w, li ka fè w nenpòt bagay. Ou ba l aksè sou tab ou kote w ap manje, nan manje w, li ka anpwazone w paske w pa konnen si l se yon fo zanmi. Ou ba l aksè nan dlo ke w ap bwè, nan tout sa ke w ap sèvi, ou ba l aksè nan tout, paske nan tèt ou ou panse se yon bon zanmi. Ou wè tout aksè w ba li? Donk la, se kòmsi kle lavi w nan men fo zanmi an san ke w pa menm rann kont. Se sa k fè li 10 fwa pi danje ke milyon ènmi ke w idantifye a. Paske milyon ènmi ke w idantifye a, yon sèl bagay pou w fè. Se mefye pou w mefye w de yo. Paske w gentan konnen yo deja. Ou p ap ba yo aksè antre anndan kay ou. Ou p ap ba yo aksè kote w ap manje, kote w ap bwè. Ou konprann? W ap sèlman pa fè yo konfyans. Men fo zanmi an li menm, li vrèman periye. Donk fòk ou fè anpil atansyon pou w pa tonbe nan pyèj sa a. E si yon moun ta remake yon moun nan antouraj ou, li se yon fo zanmi, m p ap menm di w mefye w de li menm non, m ap di w retire l nan antouraj ou kòm pi gwo konsèy m te ka ba w.